moun ki t al woule w nan mòn nan? Elif wi! Elif wi! Kiyès ki t al woule w nan mòn nan? Anben pa anyen kèk moun ki pa vle wè mwen, ki bezwen mete m plis nan pwoblèm ke jan m ye a, apa w ret bèbè w pa ka pale. Jezi! Men Elif nan men w papa. Cheri, ti pitit la kòmanse ase gran wi pou m kòmanse fè l rekonèt fanmi. Sa t ap enpòtan wi paske m pa ka ba w yon pwòp pitit konsa la pou w pa janm fè okenn fanmi w rekonèt timoun nan, ou pa panse sa va fè sans? Men non, se pa mwen k pa ta vle fè fanmiy lan rekonèt ti pitit la, jis ou konnen m pa gen tan cheri akoz de travay m ap travay. E lè fini fanmiy yo pa rete pre. Sa trè difisil. Ou te ka kreye yon tan pou sa, ou pa konprann? Ou te ka kreye yon tan pou sa jis pou nou te ka fè sa, paske m t ap kontan sa wi. Mezanmi men ti pitit la fin demwazèl. Li lè pou m fè l rekonèt grann li, gran papa l ak tout tonton l yo. Ou pa ta renmen rekonèt yo cheri? Hein? Ebyen m ap fè w al rekonèt yo tande. M ap planifye yon jou ansanm avèk manman w pou ke mwen fè w rekonèt tonton w tande. Tonton w ap mande m pou ou anpil. Dakò? Se manman w k pa vle wi. Manman w pa vle kreye yon tan pou m ta fè w rekonèt moun yo. Bon cheri, kounye a la w ap pale w ap di konsa e ou pa gen tan, kounye a w ap di se mwen. Vrèman cheri m pa gen tan men ou pa enterese. Fò yo wè sa wi, fò yo wè se ou k pa vle. Jis m ap planifye yon lè pou m ka fè w al rekonèt moun yo tande. Se pou di manman w pou l enterese m pou m ka mennen w al wè grann ou tande. Ou tande cheri? Grann ap kontan wè w wi. Ou pa ta renmen wè yo? Ebyen ok cheri. M ap planifye sa ansanm avèk manmi pou manmi ka mennen w. Dakò? Ou bèl anpil wi. Kiyès ki fè w bèl konsa? Manmi? Ou menm ki fè l konsa wi cheri? Oh. Kòb ou yo. Ebyen. Se poutèt sa m ap travay di wi. M wè sa wi paske m wè w wi. M wè w renmen pitit la anpil wi. Anpil. Ou konnen se sèl li menm mwen genyen, grenn prensès mwen. Sèl fi a mwen genyen mezanmi. M sipoze fè l bèl. De tout fason. Ann al fè ti mache pou n al montre ti zòn nan. Waw mèsi cheri. Oh oh mwen pa renmen bagay sa non. Waw Manmi fè jalou wi. Li kite m kanpe la lay bo flè kòman sa. Madam. Bonswa. Bonswa. Eskize mwen, yon ti jan konfi la. Yon bagay ki te pase m wè w sanble avèk moun nan, bon m pa konn si se ou vrèman non. Ki bagay ki te pase? Ou gen yon sè w ki gen yon pitit? Mwen non. Li konn kite avè w? Mwen non. Vrèman? Mwen menm, lespri m p ap ban m manti. Se ou m te wè. Ou si se mwen te wè? Wi. Se pa ou ki t ap woule ti pitit la atè nan mòn nan? Mwen menm non. Ou si ou te wè m t ap woule timoun nan mòn nan? Wi. Ki kote ou te wè m? E bon w ap vini. W ap vini, di yo la, m ap pote l bay lapolis. Kòman ou poko sou pale? Chans pou ou m te gen videyo nan men m, pote l bay lapolis, timoun konnen pa te wè m. Ou di m pa te wè w? Mwen non. Anben oke. Ou konn sa k pase? Si w pa efase videyo sa ou gen la, m ap fè yo tiye w. Ou tande sa m di w la? M serye avè w. W ap fè yo tiye m. Mwen de lazòd. Mwen m ap fè yo tiye w. Si w pa gen malè, ou poko konn a kiyès ou an afè la cheri. Mwen de lazòd w ap bay presyon an. E m serye avè w wi. Anben cheri m regrèt sa pou ou, m deja pibliye videyo a. Bon si w wè se kounya la m rele nan telefòn di Gaël. Si w pa efase l, mwen menm m ap fè fizi w. Anben oke, videyo sa deja jwenn manman pitit la pandan w ap pale a la cheri. Manman pitit la? Wi. Ou sou rekòd mwen, pitit la? An nou kite aksyon sa antre nou de, pitit. An nou kite aksyon sa antre nou de, pitit. Antre nou de? Kisa? Kòman m ap kite l antre nou de a? An nou negosye la la. E w ap pale, kounya w vle vini nan wout la? Konbyen kòb ou vle m ba w la? Konbyen kòb m vle? Sòm nan endefini, cheri. Paske detanzantan m ap bezwen yon nouvo tenis, yon nouvo mayo, yon nouvo pantalon. Ou wè sòm nan bagay. E ou konnen depi m lage bagay la, ou antrave. M pa gen pwoblèm ak sa, m ap jere sa. Ou konn kòman ou pral jere sa? Pa gen pwoblèm. Kilè randevou pou vin pran kòb la? Vrèman? Di m kilè egzakteman w ap gen tan, kilè k ap bon pou ou. Non, mwen m la, m disponib tout lè. Pase mwen, m pa gen lè mwen. Kounya se ou k konnen kilè k ap bon pou ou. W ap ban m nimewo w? Mwen m pa gen pwoblèm non, m ap ba w nimewo m. Men nimewo m. Men m ap tann apèl ou. Men si w vle. Lè m pran m a rele w. Enben si w vle, m pa fòse w non. Manman lougawou sa yo, mesye, moun k ap fè pitit la gen la lougawou isi. Mesye, Bon moun li genyen wi. Bon moun fi a gen, fi a tèlman malouk. Manman, te wè la avè w. Ale, non, m pa rete, rete a matant ou. Kote w prale? Matant ou byen renmen w pitit, rete a matant ou. M fè w a matant ou. La avè w, manman. Oh Jezi, depi m maten m nan lari a Bondye. Jezi, depi m maten m nan lari a Bondye. M dèyè yon ti travay, m pa jwenn yon moun pou m ta mande yon ti. M pa konn sa m ap fè avèk pitit sa Jezi. M te kite pitit la lakay la, kòm m te wè sè m nan t ap fè manje. Bondye a fè m ba l ti kal pou mwen. M pa konn sa m ap fè avèk pitit sa Bondye. Gade mizè m. Mezanmi, wè lè moun ap pran vakabon. Humm. Si m kanpe la pou pitit mwen, ban m mache toujou. Petèt Bondye a voye moun sou pou m a jwenn yon moun nan lari a, epi m a kontinye. E pa mwen si mwen pa bon m grangou wi. Mwen te mete sou tè. Ey! Ey, ti zanmi! Ou pale avè m? Pale w silteplè. Bonswa mesye. Bonswa madam, kòman w ye? Mwen byen wi. Mwen la, m ap swiv ou. M wè w t ap rele m la, sa k genyen? Bon, m rele w la pou yon bi byen detèmine. E paske nan moman la aktyèlman la, pitit mwen gen 4 an, m pa konn pou kijan l ye, m pa janm wè l. E pou rezon sa ki fè m rele w la. Byen ke m konnen ke lè w te ansent mwen m pa t gen mwayen m te okipe w. Ou te leve, w al jwenn yon lòt nèg. Byen ke se pou vèmin ou. E kounye a, m vle rekipere pitit mwen. M vle pitit mwen back, pou m viv ansanm avèk pitit mwen. Paske m pa dakò pitit mwen pral rele yon lòt nèg papa. M vle pitit mwen nan pye m kounye a. E pou rezon sa ki fè m rele w la. Antoulèka, kòm ou menm, ou pa t gen yon goud nan bouda w. Ou sonje sa? Dat kay rive, tout sa k te gen pou fèt yo, se ou te pou pran wòl papa. Lè m te ansent, kisa w te fè? Ou te di m ou p ap ka. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm. Silteplè, ou bagay m t ap di w wi. Silteplè, ou pa bezwen moun pou travay. Bon, mwen m bezwen travay pou tèt pa m, m pa ka jwenn. M ap viv nan yon peyi ki pa menm peyi m menm. Epi pou m ta jwenn travay pou m ta di w gen travay. A men cheri ou pa ta pale avè m konsa, ou se yon ayisyèn, mwen m se yon ayisyèn. Hein? Menm lè w ap chache, m ap chache tou, men ou ta bese vwa w yon ti jan pou w ta pale avè m, paske nou tout ki gen pwoblèm. Non, genlè tèt ou pa byen. Men mèsi, ou menm kòm tèt ou. Sa la se ou menm ki te vire do w kite m nan kay la, sa vle di ou te di m bat bouda m pou m te chèche yon nèg ki te pou okipe. Pandan w ap di sa, bon, se pa paske pitit la, m pa di li pa pitit pa w non. Pitit la se pitit w li ye, m pa t ka di w pou pa t rankontre ak pitit la. Men moun ki ap jere timoun sa, misye tèlman frajil, misye tèlman renmen pitit sa, m pa konn kisa m pral fè e ou pa gen dwa, ou pa gen mil dwa pou t ap vin pale avè m de bagay pitit sa menm. Paske ou te twò lage m mal nan lari ak timoun sa. Antouka mwen menm m te rele w la se jis yon avètisman ke m fè w konprann ke mwen anvi pitit mwen bò kote m, m vle pitit mwen ap viv ansanm avèk mwen. M pa t rele w pou tout bagay sa yo, de nèg ki pa p fè okipe pitit la, se nèg ki frajil. Si se pou frajil la, nou mèt kenbe l pou nou. E mwen menm, ou te konnen oparavan, m vin chanje. Ou wè pou pitit mwen an, m ap di w sa byen, m sadik, m kriyèl, m tout jan. E ou m rele w la jodi a, wè m pale avè w konsa, m ta swete lè w rive lakay ou fè yon lòt kalkil. E m p ap rele w ankò pou menm bagay la. E se ou menm ki pou rele m pou di m kilè pou m vin chache pitit mwen paske m anvi pitit mwen bò kote m. Ok? Byen si wè sa pitit sa poko ap janm, ou p ap janm ka wè pitit sa, ou poko ap janm ka rekipere pitit sa. Paske nèg ki jere pitit sa, li tèlman depanse pou pitit sa, m pa konn ki kamyon kòb pou ta gen, pou ta depanse, pou ta remèt nèg sa. Depi ti ansent pou kite m avèk on pitit, kounye a w ta bezwen vin pran pitit la. Ou panse nèg sa t ap ba w legen sa? W ap vin mande m manje a. M pa di w depi m ap manje ou pa mande m, tout pa kanpe sou li dò sou atè a. Paske m pa nan fyè kò w. Si w ap manje, se nòmal pou m mande w wi. Se pa sè manman m ou ye? Kiyès m pral mande si m pa mande w? Sè manman mwen ye. Mwen menm ki te mete w chita m te rakonte w sè manman m ye. Bòn chans pa tout manman m, sè manman m ye. Mèsi matant. Si pa m pa. M bezwen ti travay pou m ka okipe ti pitit la wi. Anben madanm gwòs la e pa mwen menm ki te ba ou e se pa yon fanm ki te ba ou. Nou la n ap mache dèyè vakabon nan lari a epi kon nou fini n ap mache chache travay. Bon ou pa ta ka menm nan sitiyasyon ansanm avè m epi w fouye. An non m pa konn te nan ka sitiyasyon sa ansanm avè w. Ebyen cheri m nan, sa k rive m nan te ka rive w tou, e l te ka rive yon ti fanm ou. Sa p ap janm ka rive m nan menm. Paske se pa fi w ye. M se fi se vre men sa p ap ka rive m. Mezanmi, m sezi, gad yon seri masoumoun. Yo gen rezon ap pale ayisyen mal la paske lè nou gen yon ayisyen k parèt bò kote nou, nou pa pran ka li. Olye pou n ta pale avè l, pou l ta konprann, se son n ap fè l. Anben mèsi. Epi ok madanm, mache toujou tande paske mwen m bezwen travay pou tèt pa m, mache toujou paske mwen m bezwen travay pou tèt pa m, si m te jwenn travay m pa kwè se ou m ta pral di sa. Antouka m p ap rete non, mache toujou. Anben ok, mèsi pou desepsyon an. Mèsi, humm Jezi. Ou wè moun k ap ranmase vakabon. Kounya la sim pa tal pran vakabon sa la kounya mwen tap jwenn moun kap imilye m moun anndan lakay w ap imilye w epi moun deyò kap imilye w ebyen jezi m konnen on lè ou gen pou voye on moun sou mwen pou retire m nan sitiyasyon m ye a pou m ka jere pitit mwen an humm banm ale non bondye. Kèt mesye, bon sa madanm sa gen la lap vin deranje m nan wout mwen wi, map mache ak yon solèy cho konsa, mwen m bezwen travay pou tèt pa mwen, m pa pral di si m te gen yon travay pou m ta di sa, mwen fè wout mwen. Ou te pèsiste m pou bagay pitit sa, se lapolis map fout nan bouda w pou pitit sa paske pou aprann konnen e pa sèl ou menm non tout gason ayisyen yo menm kap plede gwòs pitit kap plede gwòs fanm yo kap lage yo ak pitit yo aprè lè yo wè lè yo wè timoun nan gran yo yo se lè sa yo bezwen timoun nan se se poutèt sa map baw polis la e map baw polis la map fè map fè misye maltrete w ak baton. Wè si se si se de sa ke de polis wap pale ou kòmanse nève m la ou kòmanse gate sanm e m ta swete ou pran mo ansanm avèm paske Tommy ou te konnen an se pa li menm ki la ankò paske kounye a li vin chanje konplètman ok m ta swete ou panse bagay yo on lòt jan epi afè de kamyon kòb wap pale a si tout fwa nou vle nou mèt fè kontwòl voye pou mwen di m konbyen kòb nou gen pou m ban nou nou jwenn pitit la jis pa paske m pa ta vle sa rive pi twò lwen. Nèg sa tèlman renmen pitit sa kòb pap enterese mesye ou tande sa m di w lan kòb pap enterese mesye a li renmen pitit la. Ebyen ou gen 2 chwa se ant li pèdi vi l li banm pitit la Ki nèg? Oubyen li genyen lavi l pitit mwen nan men m anpè. Ou gen pwoblèm wi. Jan nèg sa sadik, ou mele, m ale wi paske m wè bagay sa ap twòp pou ou, danje sa gentan twòp pou ou wi. Antouka son konsèy. Mete la ban mwen, fè vit. Men, ay, ay mete la ban mwen. Fè vit. Pa ka leve sou mete la pou. Gade zen. Bon, non, mete la. E pa ti nèg la met achèt la la. Ti visye ras manman w. M inosan wi, si w gon bagay avèk manman m, se pa avè m pou l. Se sa manmzèl di m. Fòk se kamyon lajan pou m ta bay pou pitit. E nèg la e son sadik. Nan ti sa m te wè la sou plas la la ki sadik la. Yo pa konnen kiyès ki Don Tomy an. Antouka, si se bakòp la pou m rele pou yo, m ap rele l. E jan yo vle l la, m ap pran avè yo. Ou wè jan manmzèl pale ansanm avè m la, fò m mete dlo nan je manmzèl kanmenm. Se misye ki fè m pa ka gen pitit la. M ap elimine misye, epi mwen menm pou m gen pitit mwen. De tout fason, m p ap pèdi tan ansanm avè yo non. Kite m rele Rasta Dekole on fwa, paske m konnen Rasta Dekole ap ban m ti sa sou de ti chèl. Kite m rele Rasta Dekole on fwa pou tout bagay nòmal. Yo, Rasta Dekole, kote w ye la menm? Ah, patizan, m gen sèk misyon pou ou wi la. Ah. Non monchè, m pa tèlman twò lwen w la non, tou pre w la m ye la, bò ti baz kote m toujou poste a, nou toujou rankontre a, se bò la m kanpe, m gen misyon pou ou wi la. Rive sou mwen. Mache sèl non, mache avè moun ki toujou ansanm avè w la, ok? Ya, dakò. Yeah, sa k gen la? Monchè, m bezwen w la pou yon misyon. Yon misyon enposib la. Rapid, rapid. Ya, ou konnen m rele w la pou yon misyon wi patizan. Bon, sa ou konnen depi se pou misyon m tou pare, ou konprann. Ebyen, n ap fè l yon fwa. Monchè men, s on piti k ap ban m pwoblèm. Yo gen pitit mwen nan men yo, epi yo pa dakò pou ban m pitit la. Se sa k fè m rele w la, m konnen w ka ban m sa. Pa ban m kou rate. E m gen tout adrès misye, tout bagay. W ap rantre, w ap al tcheke misye pou mwen. Pou w konnen kòman sa ye. W ap elimine misye yon fwa non. W ap fin pale avè misye, w ap pran tout taktik yo. Pou w konnen si yo pa deside ban m pitit la, epi. Sèl bagay m ap bezwen bòs la, foto l sèlman. Ah, foto misye, se jwèt. Wè, ou tou gen tout bagay pou foto la. Wè. Sa se foto. Ya. Ya. Gade byen. Ya, mwen kiyès? Ou konn baz misye? Mwen ap tcheke l. Anyen pa gen cho non. Ou pa di m konbyen sa ap koute non, m gentan konnen. Ou konnen se bòs m ye, m ap sèvi avè w. Bòs la, n abitye fè deal deja, ok? Ok. Kèt. M pral fè w, m pral tèlman ba w pwoblèm, m mande dan chanm lakay a w m ap ba w pwoblèm. Nou menm dekole, depi nou jwenn misye n ap frape. Misyon enposib. Bòs la te di sa deja. Kèt, depi maten m nan lari, m pa konn kòman pitit mwen an ye non men. Fò m ta rele madanm mwen pou m ta konn kòman pitit mwen ye. Si misye te la, l t ap gentan soti wi men. N ap bat. N ap tann misye. Depi nou jwenn misye menm. N ap met nan tèt li. Kisa w panse? N ap plen tèt li la. Ou gen minisyon deja? Yes. Men men. Men dizay la. Minisyon an. yo dekole men misye wi. Woy, pa bouje menm. Woy, Jezi m mouri. Mache, mache, mache. M pa konn vòlè non mezanmi. Sa fè non. M pa konnen si w pa konn vòlè. Bon fè tout sa, tout sa, tout sa l te vòlè.